Ann gade kijan Uncle Kendji fè prezantasyon Sky House li an. Yo, misye te gentan prepare nou, li te di nou ke l ap vini ansanm avèk Sky House aprè koup di mond lan. Yo, m p ap ba w manti. Prezantasyon yo nòmal. M pa bezwen di w pou premye jou an kòman sa pral ye. E jan ke li fè prezantasyon yo, oh, m pa t atann de sa. Prete m atansyon, gade videyo sa pou w kapab konprann. Epi m ap vini a rès bagay yo. Ou menm k ap gade m sou Facebook la, kouri moute sou YouTube lan, se la ou pral jwenn tout zen yo nèt. Kèlkeswa sa k ap pase nan Sky House lan, m ap pote l pou ou. Men ann atandan, ann gade ti prezantasyon sa ansanm avè m. Avèk mwen, mwen ede e mwen renmen ede moun pou nou kapab avanse. Anpil jèn ta renmen moutre talan yo, men mwen menm mwen gen chans pou m patisipe nan show sa jodi a gras ak OK Kendji ki te asepte pran m pou m kapab moutre nou talan mwen. E rete branche nan show sa paske jodi a mwen nan Sky House. Mwen la pou on mwa. Rete branche pandan mwa sa e mwen vle ganye paske pou m kapab moutre nou talan mwen, pou nou kapab wè jèn yo gen bokou talan. Rete branche, mwen renmen nou. TikTok mwen se King Sny. Anba l n ap kapab klike pou nou vote pou mwen. Pa lache m. Mwen renmen nou bokou. I love you. Non m rele Rose Mauvais, ou ka rele m Kafe. Mwen gen 37 an. Mwen gen yon ti gason ki pral gen 9 an, ke mwen renmen amò. Mwen kontan pou m nan Sky House. Sensèman, m pa konn kisa pou m vrèman di, paske nan lavi m, sensèman, mwen pa jamè jwenn opòtinite kote mwen jwenn pou mwen pouse tèt mwen pou m konn kapasite ke mwen genyen. Nan sans ke mwen pa leve nan yon gran fanmi, mwen se pi gran nan tout pitit manman m genyen, nou se nou 3, se mwen k premye a. So, se yon bon opòtinite pou mwen, pou mwen viv avèk dè etranje, pou m wè kijan mwen ka viv. Ou gen dwa gran, ou aprann nan men yon moun ki pi piti, ou gen dwa gran, ou aprann nan men yon moun ki pi gran. So, mwen vin la pou mwen fè eksperyans, espesyalman pou tèt mwen. M pa fè l pou moun. Paske lè w wè konkou sa, m te ap panse pou m te fè audition nan. The audition. And m t ap go back and forth, especially stati Uncle Kendji. Mwen pa t vle di moun, m pa di okenn moun, paske lè w pale avèk moun, ou toujou jwenn moun k ap pale nan zòrèy ou. Epi kounye a ou vin confuse. So mwen te fè videyo m pou kò m, m pa menm moutre okenn moun, m voye l. Epi mwen la jodi a. E m travay pou tèt mwen, pa gen moun ki te mete m nan chemen an, pa gen moun ki te kenbe bra m, se mwen menm ki te fè l pou kò m. E sensèman, m vrèman proud paske 37 an m genyen an, tout sa m fè, m toujou jwenn yon moun ki pou mete m nan chemen, m toujou jwenn yon moun ki pou kenbe bra m. E gen yon bagay ankò Kendji te di, li di konsa ke se pa li menm ki ba w opòtinite a. Li ka ouvè pòt la ba ou, but se ou menm, sa ou di, jan w prezante tèt ou, ki mete m la. E nan kominote ayisyen an, se pa yon kominote ki vrèman fasil. E m ka di m pa t vrèman ladan vrèman nan social. M renmen danse, m renmen fashion, m renmen tout sa, but se pa yon bagay mwen te di ok, m pral fè tounen yon biznis ou fè yon bagay. M just ale paske nan peyi Amerika, moun k ap viv nan Amerika konnen li pa fasil. Wi, nou wè videyo m ap danse, m ap ri, men ba dèyè kamera a, gen anpil bagay k ap pase. E m kwè nou tout la la k ap gade videyo sa konn sa m ap di a. Gen anpil moun, nou gen dwa fin fè videyo, nou kriye. Gen anpil moun anvan w fè videyo, ou t ap kriye. Epi videyo a ki mete souri sou lèv ou, especially mwen menm. M andire anpil bagay nan lavi m, e m ka di youn nan bagay ki fè m byen, se lè m abiye. M gen dwa leve, mwen pa t santi m byen. M kriye, wi, mwen antre nan douch la, mwen kriye. Apre sa, m soti, m makiye, m mete rad sou mwen, m fè foto. Pa gen moun ki konnen, sèl mwen k konnen. Gen anpil moun ki wè, ou toujou ap soti, ou toujou ap soti. Pa vre. Se pa vre. But mwen menm, li fè m byen. Gen anpil moun ki di, oh, ou pral jete gabich lè w abiye. M gen rad la, m mete l. Poukwa pa? So, m byen kontan pou m la, pou m aprann, e ou pa janm konnen kiyès k ap gade w. Pa vrèman gen opòtinite pou nou. So, mwen te byen kontan pou Uncle Kendy te ouvè pòt sa pou nou. Ou pa janm konnen kiyès k ap travay, kiyès k ap fè yon bagay, epi yo wè w la, epi yo wè ou menm nan pwojè a. So, gen anpil moun ki di yo wè bagay nan mwen menm ke mwen menm pa janm imajine o wè l pou tèt mwen ditou. E si sa ouvè pòt pou mwen, mèsi. Si sa pa ouvè pòt mwen, but m konnen m ap soti a yon bagay la kanmenm. M ap aprann yon bagay kanmenm, menm ke li pa sèvi m pou l tounen pou l fè m fè lajan. But mantalman, avèk moun mwen ka vini, sa m ap aprann e sa yon moun ka aprann de mwen, li pa, li koute pi plis ke 10 000 dola. E m fè 10 000 dola deja, so m gen machin deja, so, but si m genyen l, why not? But anyway, m byen kontan, m byen di mèsi a Uncle Kendy e tout moun ki la. Get ready. Let's go. Bring it on, baby. Mwen se MK Starsky. Mwen leve Petyonvil, zòn One Blood. Mwen fè 11 an Sendomeng. E jodi a la, a la recherche de opòtinite, mwen retwouve m Etazini, nan state Florida, nan reality show Sky House. Koute, avan tou, mèsi a nou menm ki te vote pou mwen. E dèt mwen avèk nou, se ke m pral bay nou tout fòs mwen, tout enèji m, tout pasyon m. Kote nou pral wè m k ap sedwi, pran plezi, bay blag. Mwen pasyone de jwe baskèt, mwen renmen li, m se yon nèg espirityèl. E mwen ta anvi nou vin rekonèt vrè pèsonaj mwen. E ki pi bèl moman ke se kote n ap rekonèt nouvo moun, nouvo eksperyans e nouvo tip de vi. Hello tout moun, kòman nou ye? Se Micheline Jeanty, mwen gen 27 an, mwen fèt Pòtoprens, presizeman Dèlma 65. Manman m soti Jakmèl, papa m soti Côte de Fer. Mwen se yon jèn fi ki trè entèlijan, kalm, janti e sansib. Mwen se yon hair stylist, mwen se yon makeup artist, nail tech e yon makeup, permanent makeup artist. Eksperyans sa pral ede m a fè nou konnen plis de mwen menm. Atravè de eksperyans sa, nou pral konnen kiyès ki Micheline Jeanty an, moun nou souvan ap gade sou rezo sosyo yo, ki pral viv avèk 15 moun pandan 30 jou. M pa konnen yo, yo pa konnen m tou. Men nou pral mete ansanm pou nou viv e pataje abitid nou, atitid nou ansanm. M konnen ke nou pap ka viv ansanm. Gen moman pral gen drama, gen moman kote ke nou pap ka viv, gen moman tou pral gen kriye, gen moman tou pral gen souri. Rete la pou kapab gade nou viv eksperyans sa avèk nou. E eksperyans sa ap itil mwen. Si m di w Hensley, sa pa di w anyen, pa vre? Hey Sky House Lover, non pa m se Saint Victor 2 Hensley, mwen gen 25 an, mwen soti Okap, Ayiti. Mwen se yon lifestyle content creator sou TikTok ansanm avèk Instagram. Nan moman an la, mwen nan Sky House, mwen pa vin fè eksperyans, mwen se eksperyans lan. Mwen tande gen 15 kandida nan Sky House, e youn pa vo lòt. E m pral pwouve w sa pandan 30 jou n ap pase ansanm nan, familyarize w, voye w ale, e fè w konnen ke w pa t janm gen plas ou la. Yes, mwen vini pou m genyen paske m gen potansyèl pou m reprezante Sky House antanke nouvo anbasadè l pou next show. Mwen konte sou ou, ou konte sou mwen, m vin ba w plezi, m vin ba w drama, m ap tann ou. Salut à tous, je suis Stolroncy Kerry Victor, 21 ans, vit aux États-Unis, en particulier à Boston, Massachusetts. Danseur latin, acteur haïtien, scénariste, chimiste en détergent. On top of that, je suis chrétien. Mon objectif ici, c'est de réussir, d'apporter quelque chose que les autres candidats n'en ont pas. Kisa li ye? Premyèman, mwen deja ekri yon pwojè, jan ke m sot di presedan, mwen ekri yon pwojè ki titre Le poids d'être soi. Pwojè Le poids d'être soi, li pral eksplike an jeneral kisa ki lavi tout moun, tout moun ap viv, men li plis baze sur LGBTQ+. Donk, pou m reyisi pwojè sa, mwen fè chwa pou m patisipe nan Sky House. E m panse ke Sky House ap ede m. E si toutfwa m ta rive genyen, pwojè sa se yon siksè. E nou tout, m garanti nou ke n ap jwenn sa ke nou bezwen an. Paske nou chak pral gon grenn istwa kache anndan pwojè sa. E fè m konfyans guys. Kòm nou konnen deja ke mwen fè l plizyè fwa. E tout team Scorpion m yo, nou pa Scorpion pou granmesi. Je suis Stud Roncy Kerry Victor. Nou pa Scorpion pou granmesi. Le poids d'être un scorpion, nou konn sa deja. Don't play with us. Tout lòt siy astrolojik yo pè nou, paske nous sommes dominants, nous sommes les forts, les vainqueurs. Guys, so m ap mande sipò nou, nou tout ki la. Pa bliye kandida 008, Stud Roncy Kerry Victor. Vote m, vote m guys, e ke m panse ke nou p ap regrèt. Tout Scorpion yo, menm lòt siy yo, vini, come up. N ap jwenn plezi, n ap jwenn sa ke nou bezwen an. Guys, non pa m se Guillaume Moody Rolph, nou konnen m sou TikTok kòm Joker Lux. Jodi a se youn nan pi gran jou nan vi m pou m patisipe nan Sky House. Aktyèlman la nou nan kay la. Nou pral viv yon bèl eksperyans ansanm. 15 patisipan ke m pa rekonèt youn ladan yo. E se moman m t ap ret tann nan. Moman sa a, m sonje lè m pral antre nan Sky House, but m di m anvi viv eksperyans lan. Premye fwa m pral viv yon eksperyans konsa nan vi m, avèk 15 lòt moun ke m pa rekonèt, e nou nan reyalite a la. E kounya k pral gen drama. E m se yon moun m renmen fè drama. Nou konnen depi bon kote a pa ka pa gen drama. E prepare nou! Prepare nou paske nòmalman rèv pa m se te pou m te patisipe nan yon bèl show k ap fèt konsa. E pou le moman m nan espas tala e m pral viv li. Ann viv li ansanm avè m. Vin konn kiyès ki Joker Lux lan. Prepare nou. Pral gen dezòd anndan la. Si w pa prè pa gade show a. Joker Lux ki di w sa. Baw! Bonsoir, non pa m se Katia Abraham, mwen genyen 39 lane e m ap di yon gran mèsi avèk nou tout e m ap di mèsi avèk manman m osi, m ap di mèsi a kominote pa m nan e m ap di mèsi avèk Uncle Kendji pou gran opòtinite sa l mete pou jèn yo. Bon, ki pa fin twò long, m ap di istwa pa m se yon istwa ki ase tris, paske mwen se yon moun ki kòmanse trans mwen nan yon laj ki yon pe avanse, epi kominote pa m nan pa renmen jan de moun mwen ye a. But se vi m, se chwa m, mwen di. M pa ka viv pou moun, m ap viv pou tèt mwen. Manman m te kòmanse voye pye, mwen gen yon gran frè m ki pa t vle l. E ofiramezi, li kòmanse konprann kiyès mwen ye, m gen dwa renmen moun mwen ye a, se pa li k pou deside pou mwen. But li asepte m kounye a pou fason m, pou moun mwen ye a. Avèk manman m, m ap di yo mèsi ankò pou sa. M ap di, mwen se yon moun ki sòti Ayiti, ki vin viv Amerika, ki pa gen anpil tan, ki gen yon ti tan ki pa two. E m konn kòman m te ye Ayiti, ki te yon peyi ki se peyi pa mwen, kòman sa te ye pou mwen. But lè m vini isit, se a rekòmanse nan tout bagay nèt, lavi m, mwayen de ekonomik mwen, tout. Lè m vin kwaze Anko sou TikTok, m tande l ap pale de show sa, ki se Sky House. M di, poukisa m pa ka pa la? Menm si y ap pale, y ap di li fè bagay se pou kominote LGBTQ, se pa vre ditou. Mwen panse, mwen di, ban m rele Anko, mwen rele Anko, m di m vle patisipe. Li di m se à votre plaisir, li fè m patisipe. Se la m pral di nou kiyès ki Katia an chair et en os. Kati te gen yon non ki rele Erol Abraham au commencement, le nom manman l ba li e papa l. La mentnan mwen chanje non m ki se Kati Abraham. Mwen kòmanse tranzisyon mwen, mwen vle fini l. Lè Anko di m pa gen pwoblèm met nan tèt mwen, nou tout se moun, mwen ka patisipe. Si li ouvè pòt li pou mwen, se pou m pran l avèk kè. Jan li pran m nan, se pou m ka mete tèt mwen deyò pou l fè moun mwen vle ye demen an. Mèsi ankò, pa gen kòman m te ka di w. Bon, m ap di nou, vote nou tout, vote mwen menm espesyalman ki se 0013. Epi m ap di nou, sa se kòmansman an, twòkèt la ak chay la pral pote vini. Swiv nou plis, ba nou plis sipò, jan Uncle Kenji fè l pou tout jèn yo, pou sipò sa li mete sou TikTok, rezo a pou nou tout, nou menm n ap tann patisipasyon pa nou. Kòman nou ka ede nou? Nou vle ede nou a 1 goud, 2 goud, 3 goud. Se ankò jès la ki kont. M ap di nou mèsi. Mèsi ankò, mèsi, mèsi, mèsi Uncle Kenji, mèsi staff Sky House la pou sa nou vin mete pou jèn yo. Mwen se yon kosmetològ, m t ap bliye di nou sa. Mwen penyen, mwen fè mekòp. Nan jan nou vin sipòte, mwen konnen m ap bay yon klas pou tout moun ki vle vin patisipe avè mwen, ki p ap yon bagay ki m pral di nou m pral fè nou peye. Jan Uncle fè l pou mwen, ki pou pa peye a, konsa tou m ap fè l pou nou ki pou pa peye. Mwen vle rann nou sèvis sa Uncle fè pou mwen, mete sou kè m nan, mwen vle remèt li l nan fason li ban mwen l lan. Mèsi, vote m ki se Kathy Abraham 0013 e n ap tann lòt yo ki vle vini pou vin patisipe lòt mwa ki gen pou vini, pa ezite vini. Non pa mwen se Guerline, mwen fèt Venezuela de paran ayisyen. Mwen gen 25 an, yon jèn manman ki gen anpil kouraj. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m nan Sky House. Depi premye fwa mwen te tande pale de Sky House, mwen te wè l tankou yon opòtinite pou mwen grandi e yon opòtinite ki ka chanje lavi m. Jodi a mwen la pou mwen kapab yon enspirasyon pou tout jèn. Mwen konnen nan kominote ayisyen an li pa fasil pou grandi. Mwen mwen la pou nou wè m, pou nou tande istwa mwen. E m konnen ke atravè de istwa mwen, anpil moun ap jwenn kouraj pou leve. Paske m konnen ke n ap viv nan yon moman ki vrèman difisil, men avèk disiplin, avèk lafwa, nou kapab rive lwen. Mwen ankouraje nou pou nou swiv mwen nan pakou sa, k ap vrèman di, l ap difisil, men mwen prè. Mwen vin avèk tout kouraj mwen, ak tout fòs mwen, mwen prè pou m rive lwen nan konpetisyon sa. Mwen renmen moun, men mwen pa sipòte tout moun. Mwen la pou mwen genyen, e m konnen ke avèk lafwa ke mwen genyen, avèk disiplin ke mwen genyen, avèk kouraj ke mwen genyen, n ap rive lwen ansanm. E m konnen ke m ap yon enspirasyon, sitou pou kominote ayisyèn nan. Philippe. What's good guys, what's good? Non mwen se Redando, nou konnen m sou TikTok nan non Ray. E nou nan Sky House, sa nou t ap ret tann nan. Men ti gason n t ap tann nan, nou pral bay pwoblèm anndan Sky House. E m te di nou sa lè m vin nan Sky House, tout moun pral kòmanse dòmi avèk yon je ouvè. Ey, pa di m pa t di nou sa, m te pale nou. But, pou m di nou byen rapid, mwen se mwen menm, mwen gen 30 an. Mwen soti Mibalè, mwen gen yon bèl pitit fi ke m renmen amò, amò, amò. E m fè sakrifis pou m la. Pa panse m pral kite moun mache sou 13 mwen, m pral pile 14, m ap pile l anvan. Èske nou konprann mwen? So, kominote ayisyen an, m vin viv yon eksperyans anndan Sky House. E m vin pote yon eksperyans anndan Sky House. Yon sèl bagay m aprann nan lavi, chak jou w leve w aprann. E chak jou tou w leve, w ap aprann yon bagay nan kote yon lòt moun. Ok? CEO sa ba nou yon opòtinite ke n ap chache lontan. Lontan. E sitou mwen menm m ap chache lontan. M gon vwa, gon bagay anndan m ke m anvi pale, m pa kapab paske pèp la pa ban m yon chans pou m pale. E opòtinite sa m p ap kite l ale. Ou tande nou la pou 30 jou, mwen m ap fè 31 jou. Paske m ap la ni nan kòmansman, ni nan fen. Ret la, n ap swiv pou n wè. Paske sa m pote pou yo an, yo poko konnen l. M konnen y ap swiv, m konnen y ap gade. E n ap gade bak. Adje! N ap kite rès la pou yo. Hola todos! Non pa m se Danaïde Orelus, sou TikTok Do Cosmetic. Mwen gen 23 zan. Mwen ap viv Florida. Bon, pou m byen di nou, lè mwen te aprann de Sky House, mwen te vrèman kontan. Nou pa ka konnen ki emosyon. Kèlkeswa aktivite l ye a, fòk mwen la e manman m te toujou nan do m pou l ap ban m motivasyon. Alò, mwen la nan Sky House pou mwen genyen, pou mwen fè drama e gen nenpòt moun ki konprann ke li ka fè m ale avan lè, n ap jwenn ansanm avèk mwen. E anplis, mwen la ke mwen te genyen lè mwen te aprann de Sky House. Kisa k fè sa? Mwen se yon moun ki renmen odyans, mwen renmen montre sa ke mwen ka fè, mwen renmen pou moun ap gade m, pou moun wè kiyès ke mwen ye. Depi mwen tou piti, mwen te renmen patisipe nan tout aktivite k ap fèt lekòl, lè vakans, pou m grandi biznis mwen. Avèk Sky House, opòtinite ke CEO Sky House ap ban mwen, m ap grandi biznis mwen pou nou kapab wè yon Do Kosmetik ki pi gran e pou m fè nou wè meyè vèsyon de mwen e pou nou wè kiyès ki Danaïde la. Pour tout le monde, c'est John Pierre de mon vrai nom. Men anpil nan nou ap konnen m sou non Dr. B, surtout sur les réseaux. Mwen se infographiste, chanteur, musicien, poète, compositeur et actuellement étudiant en écriture scénaristique. Mwen se yon moun ki passionné par la culture, l'art visuel et l'art en général. Kiyès ki Dr. B? Ben, Dr. B se yon ti nèg Kafou. Nou fèt, nou grandi Kafou, nou leve nan lanmou pou mo, lanmou pou koulè, lanmou pou son. Se sa ki vin bay Dr. B ki se yon atis, ki se yon chantè. Kòmanse nan fè desen depi lekòl epi apre sa graje gita, mwen vin bati pèsonaj sa ke mwen ye jodi a. Moun, wi, moun ki nan antouraj mwen konnen ke mwen gen kapasite. Moun ki konnen maestro m, lòt konpayon ki nan mizik ansanm avè m konnen sa ke mwen ka fè. But piblik la non, pako konnen. E m panse ke se sa Sky House ofri m jodi a. Yon opòtinite an nò pou mwen prezante kiyès mwen ye. E mwen wè nan Sky House yon etap, yon entwodiksyon pou mwen fè plis nan vi m, pou mwen montre plis, montre ke mwen kapab pwouve tèt mwen ke m kapab, pwouve moun ki kwè nan mwen, moun ki te mize sou mwen yo ke mwen kapab. Wi, wi, mwen rete kwè ke m ap gen anpil pou m aprann. Wè, mwen vin la pou mwen grandi tou, paske mwen renmen aprann. Mwen vin la, se sûr ke m ap soti yon lòt pèsonaj, se sûr ke m ap soti yon lòt moun, se sûr ke m ap soti yon Dr. B ki pi plis ke 101 vizaj la. Wè, se sa le slogan, Dr. B 101 vizaj, paske mwen gen anpil a ofri, mwen gen anpil moun pou mwen vann. Lan, tout moun ap jwenn yon moun ki enterese yo nan 101 vizaj sa. E se sa, Dr. B, yon moun ki real, yon moun ki ofri tèt li, ki kwè nan lanmou, ki kwè nan tout sa ki bèl, tout sa ki strong, tout sa ki pwisan. E mwen bay tèt mwen anpil valè, mwen kwè nan valè, mwen kwè nan tout sa ki poze sou lòd. E wè, an gwo se sa. Wi, n ap dekouvri chak vizaj sa yo, se sûr ke ou menm w ap jwenn yon moun ki enterese w, zanmi w lan, frè. Hi everyone, my name is Jennifer. Mwen soti Port-au-Prince. E si w potko konn ti dikton ki di w fanm Pòtoprens pa jwe, mwen menm m pral pwouve w sa. Paske kote w wè m vin la, m pa vin pou jwe. M pa vin annuiye moun, men m pap tolere moun annuiye m. Mwen janti, mwen respektyez, mwen emab, men m pa tolere derespektan ni moun panse yo siperyè pase yon lòt. Nou tout la se moun, nou tout la ap kontinye kolabore jan sa ap ye. Men an menm tan, pa panse ou ka monte sou mwen mal. Se sa k fè, nan konkou sa, mwen pral vin pwouve on moun ka toujou souriyant, li ka toujou renmen bay blag, men an menm tan tou, li pa tolere disrespect. So, yes, mwen se opsyon de dènyè minit lan. Men, m ap rete nan tèt ou jiska la dènyè minit nan show sa. Salut tout le monde, moi c'est Chef-d'œuvre. De mon vrai nom, Cécile Chedly Malochika. J'ai 25 ans, je viens tout juste de fêter mes 25 ans hier, ce 21 juillet. Je viens de la vallée de Jacmel, sud-est. Je viens d'une famille de trois enfants, trois filles, dont je suis la Benjamine. Manman m ak papa m se kiltivatè, mwen se pitit tè Lavale. E mwen start ansanm avèk etid primè mwen, École Corriganus de Lauture. Epi mwen kontinye avèk etid segondè mwen, IPEF de Muzac, puis mwen pousuiv avèk etid inivèsitè mwen, Université de la Fondation Aristide. Malerezman, akoz de konjonkti peyi a, m pa t ka kontinye. Epi, menm jan a majorite nan nou, mwen se yon jèn imigre Ozetazini e ki renmen dijital, ki renmen travay ansanm avèk rezo sosyo. Mwen se yon jèn businesswoman. Malgre biznis yo, yo poko nan nivo ke nou ta vle a, nivo ke m ta reve yo ye an, pou nou menm tou nou te ka rekonèt yo. Men kanmenm, se step by step bagay yo ye. E mwen se yon phlebotomist, mwen kontinye ansanm avèk etid mwen, m ka di mwen fèk kontinye ansanm avèk li. E mwen fè art, mwen fè pent, mwen desine, mwen fè kwochè, mwen fè bwodri, mwen fè anpil lòt bagay ankò ke mwen pa ta ka di just nan yon videyo. E mwen kontan, mwen kontan pou mwen la ansanm avèk nou nan Sky House, pou mwen pataje eksperyans la ansanm avèk nou, yon bagay ke mwen t ap reve depi lontan, e yon pwojè ke mwen kwè ladan l, menm si kèlke detay manke ankò o tablo pafè ke j'imaginais, men kanmenm, se deja sa. E mwen kwè, mwen kwè nan pwojè sa, e mwen kwè ke se yon lòt vwa pou jèn enfliyansè ayisyen, jèn tiktokè, tout moun k ap kreye kontni, tout moun k ap travay ansanm avèk dijital la, mwen panse ke se yon bèl pwojè pou yo, se yon bon debi, e ke n ap mete yon vwa pou yo konprann ke yo pa oblije ap fè de bagay ki pa nan nòm sosyete a, si m kapab di l konsa, pou yo jwenn siksè nan sa yo vrèman bezwen, ki se viral sou rezo sosyo. Donk, mwen panse yon pwojè konsa, se pi bèl pwojè ke kominote a te ka resevwa nan moman n ap travèse kriz sa ke nou genyen nan mitan jèn tiktokè ayisyen yo. Donk, mwen eksite pou mwen pataje avanti sa ansanm avèk nou. Mèsi, mèsi paske n ap sipòte m e a byento.